Kisa ki yon prezidan? Siyifikasyon prezidan itilize pou fè referans ak moun ki dirije yon nasyon, yon konpayi, yon asanble oswa yon reyinyon. Etimoloji a soti nan laten, nan praefrae, ki vle di pi devan ak sedere. Pi bon tradiksyon an, sa k pi devan, sa k ap dirije a. Òm sa yo gen youn nan travay ki pi difisil nan istwa, kowòdone ak jere yon peyi tout antye. Èske ou janm mande ki kantite yo touche pou li? Non pa m se Lili Haiti e jodi a m ap prezante w konbyen prezidan chak peyi touche. M ap envite w abone chanèl sa e peze ti klòch la pou w pa rate youn nan videyo m ap kontinye poste yo. An nou kòmanse! Nimewo 10, Salè prezidan Peri se 4710 dola pa mwa. Nimewo 9, Salè ofisyèl prezidan Etazini an se 33,000 dola, men Donald Trump te renonse touche salè sa diran manda l. Nimewo 8, Pa prezidan Brezil la se 10,000 dola pa mwa. Nimewo 7, Salè dirijan Panama a se 7000 dola pa mwa. Nimewo 6, Prezidan ki plis touche nan mond lan se Singapò, avèk yon salè de plis ke 110,000 dola US pa mwa. Nimewo 5, Ekateryen an touche sou 6200 dola pa mwa. Nimewo 4, Salè prezidan japonè a se 16,000 dola pa mwa. Nimewo 3, Yon 5600 dola pa mwa pou prezidan meksiken an touche. Nimewo 2, Salè ofisyèl prezidan ayisyen an, Jovenel Moïse, se yon apwoksimatif de 25,000 dola US pa ane. E dènye a se nimewo 1 an. Salè ofisyèl prezidan vwazen nou an, Repiblik Dominiken, se 10,000 dola US pa mwa. Mèsi paske ou rive jiske la. Pa bliye bay videyo sa yon like e kite yon kòmantè. M ap chonje w abone chanèl sa e peze ti klòch la pou w pa rate youn nan videyo m ap kontinye poste yo. N ap wè nan yon lòt videyo trè byento. Bye bye!